Brother, m pa gen anyen avè w e mwen menm m pa janm gen anyen a moun. M gen pwoblèm ak moun k ap kraze peyi a. M gen yon zanmi an komen a Guy Wewe, misye rele zanmi m nan li di e mwen k pran bagay la mal. Men kijan m ta fè pa pran l mal la Guy Wewe? M pa ka pa pran l mal. M pa janm gen kont avè w. Lè m wè avè w, lè m wè avè w, lè m te konn wè avè w la Kapipo, se bay lanmen, Guy kouman w ye, n chita n pale. M pa, menm lè w ap fè emisyon, m pa janm kritike w, m pa janm bagay. Menm lè w gen kont a moun, m pa janm antre nan bagay konsa. Kounye a m gen yon zanmi an komen avè w. Si w estime m fè yon bagay ou pa kontan, rele zanmi m nan, w ap di l a monchè men sa Roody fè m pa kontan, kòm m konnen Roody se frè w, pale a misye. Kounye a ou moute piblik, ou mande sanksyone m. Bon, m sou rezo sosyo, w mande sanksyone m. Kisa w mande moun yo fè? E pa dezabone w di yo dezabone avè m, pa swiv mwen? Gen lòt bagay, depi w di sanksyone m, ki lòt bagay ou mande? Kounye a w ap repete ou pa pè m, men m pa dyab ou pa ka pè m. Bon m pa pè w pou, si w te pè m ou pa t ap atake m. Brother, m pa gen anyen avè w e mwen menm m pa janm gen anyen a moun. M gen pwoblèm ak moun k ap kraze peyi a. A moun k ap kraze peyi a m gen pwoblèm. Kounye a lè w byen avèk yon nèg, fòk e m fè rabè pou ou avan yè e pou zanmi m nan menm wi. Paske m konnen e bon zanmi w li ye, m fè rabè pou ou. E rabè m fè pou ou wi. Sa di donk m respekte zanmi m nan. Paske fò n aprann konnen lè n gen zanmi an komen avèk yon moun. Anvan w vin deblatere an piblik, chache jwenn moun nan an prive avan. Si w pa gen kont pèsonèl a moun nan, w ap regle. Bon, natirèlman, gon seri de nèg yo menm, zen sou rezo sosyo, nèg yo ap toujou renmen l. Paske gen de nèg e de sa yo viv. Men sa misye di, men sa misye di, epi pou ti dife volan, m pa ka lan ti dife volan. Laj mwen gen la m nan ti dife volan a moun. M pa ka lan ti dife volan. Team Roody a se yon bagay serye li ye, k ap regle bagay serye. Men pandan m ap regle bagay serye a, mwen menm m ap veye tout vakabon ki lan medya k ap atake m. Nou pa wè sa jou si gen yon bann nèg k ap ekri yon bann atik, men yo youn pa ka siyen. Paske yo konnen si yo siyen, m ap devore yo. M ap devore yo vre. Paske mwen menm se sa m vin fè la. Fè vakabon ret lan wòl yo. Paske sa k rive, se paske nou wè se yon sosyete ki poze, moun yo dakò ke y ap soufri. Bon, ki yon vle pou moun gen kay li, epi l dakò l al dòmi nan lari. San e pa tranbleman de tè k gen, ni se pa yon dife natirèl ki pran lakay li. Moun nan dakò l gen 2 mwa, l gen 3 mwa, l gen 1 an nan lari, l ap dòmi anndan yon lekòl. Moun pil sou pil. Ki yon vle yon moun dakò sa a? Se paske Ayisyen se inosan. Ayisyen se inosan. Mwen menm se yè ti frè m ap aprann mwen, mi lakay mwen an, yo bon yo kraze l. Lapolis kraze mi an. Se pa mi pa m nan sèlman yo kraze non, yo kraze tout mi nan zòn nan nèt. M konprann yo, se dekwa si yo, pou si gen moun anndan kay pou yo wè, pou nèg pa kache dèyè mi pou tire sou yo. Sa di donk, mwen menm mwen se yon viktim. E m te di nou sa la deja, m gen sè m yon bò, frè m yon bò, nyès mwen yon bò, mwen yon bò, madanm mwen yon bò, pitit mwen yon bò, e pitit frè m yon bò, madanm frè m yon bò, e kon, e alòske nou t ap viv ansanm. E di donk, yon viktim mwen ye. Konnen w panse m ka kite yon ti malpwòpte li menm moute sou Twitter l ap ranse avè m? Paske m ap denonse moun ki mete peyi yo nan sa. Peyi a moun ki mete l nan sa yo la paske m ap denonse l, gon ti malpwòpte ki gen dwa atake m, epi mwen menm pou m kanpe m ap gade l. Enben se yon piyay. Li pa yon piyay. E mwen, mwen repete l, tout nèg ki konnen e sa lye m yo ye, lè nou wè gen vakabon k ap choute sou mwen pou bagay sa yo, pa rantre ladan l. Inbox mwen, ekri m nan, paske m gen bagay. Ekri m nan afè pa m, an prive. M ap asepte. M pa gen pwoblèm ki m fè pa, m pa ka fè yon bagay piblik pou m pa asepte kritik. Bon, m ap kritike moun epi mwen menm pou m pa asepte kritik. Kounye a gen de bagay pou n konprann. On moun ke w pa konnen ki moute k ap joure w pou moun, avèk on moun k ap kritike w, se de bagay diferan e m wè nou pran yo pou nou bezwen melanje yo. On moun k ap joure w pa gen anyen de kritik. Se on moun k ap ensilte w li ye. Kounye a m pa bezwen konnen si w se fanm. Bon, si w se fanm li ankò pi grav. Moute sou bagay, mache joure moun epi kounye a viktimize tèt nou. Viktimize tèt nou, a monchè, bon e pitit fi m genyen. E pitit fi m genyen, m gen madanm, m gen manman. Kounye a w panse se fanm m ta bezwen vin joure? Non. Men gon seri de fanm isi, se dyab yo ye. Kounye a m pa la Marjorie Michel, se fanm mwen joure? Gade de radòt papa. M joure fanm? E yo k te di nou, e yo k di nou e fanm yo ye? Mwen n ap pale depi nou wè moun nan gen tete, li gen perik nan tèt li, mwen nou rele l fanm. E yo te di nou an piblik yo se fanm? E yo k di nou sa? Oubyen nou k chwazi di yo se fanm? Paske nou wè yo gen non fanm, nou konn se fanm yo ye? E vre. E vre. Twonpe nou. Bon, nou konn ki batay k ap fèt nan lemonn, mezanmi. Nou konnen. Nou konprann? Rele moun yo fanm paske nou wè yo gen tete, yo gen perik. Genyen gwo dezòd CPT ap bay la nan la repiblik. Gwo dezòd. Pa gen pwoblèm, Emmanuel. Yveline Alexandre, m salye w. E yè genyen plizyè nominasyon ki fèt nan direksyon jeneral yo. Yo bay Smith Augustin FNE, e ti dam ki ansyen zanmi Claude, ki pa byen ak Claude ankò, e ki se moun Smith, se li menm ke Smith Augustin mete nan FNE, nan separasyon k ap fèt nan Leta a. Yo bay Moïse Jean Charles ONA, Mòy p ap kriye ankò non, Mòy, paske se moun ki, se yon moun ki gen 30 an lan ONA a, ki vin direktè jeneral li, e se Vètilè ki vin avè l. Ki di Vètilè di Moïse Jean Charles. Sa di donk, l'ONA, dezòmè l nan men pitit Desalin. Moun ki pa, paske mwen, m p ap kite nou vin fè anyen an kachèt la, pou moun pa konnen. Paske nou konnen m byen branche. E Tele Nasyonal, CPT a fè yon gagòt nan Tele Nasyonal. Gagòt, gagòt, gagòt. Gamal Augustin bat rekò moun ki fè plis tan kòm direktè Tele Nasyonal. E se Gamal ki pi medyòk nan tout direktè ke Tele Nasyonal pase nan istwa l, Gamal Augustin se mòp pou l t ap pase anndan Tele Nasyonal. Sa di se moun ki pi mal la, men e li ki fè plis tan kòm direktè l. Gamal kraze televizyon nasyonal. Gamal kraze l. Kounye a la, nèg yo ap monte yon komite de restriktirasyon e gon dam ki rele, oh, apa m bliye non fi a mesye. Dam sa, non l, m pa konnen l men non l koni. On Fara wi, li gen Fara nan non l. E se li menm k ap prezidan komite. M kwè gen JMS ki nan komite a tou, epi Gamal. Sa di donk, nou wè kijan nèg CPT yo salòp. Nou wè jan Mateli gen enfliyans anndan peyi a jiskaprezan. Sa di donk, Gamal kraze televizyon an, epi CPT a pran Gamal li mete l nan komisyon de restriktirasyon. Sa di donk, misye fin kraze bwat la, CPT a pran menm Gamal ki fin kraze bwat la, li vin mete l nan komisyon k ap jere bwat la, ki pou remete bwat la sou pye. Mesye, mesye, sa k pase nou avèk peyi sa la? Nèg CPT sa yo. Men ou wè tonnè boule m, ou wè 7 manm CPT yo? Jou nou pa lan, jou nou pa lan CPT ankò, n ap mawon wi. N ap oblije, tonnè kraze m, n ap oblije kite peyi a. Jan nou wè Ariel kite peyi a, l pa ka tounen la a. Nou tou lè 7. Menm bagay la ki pou l rive nou. Pase se yon bann trèt nou ye. Kijan nou mete Gamal nan figi moun toujou la a? Gamal fè 9 an l kraze Tele Nasyonal. Tele Nasyonal pa gen moun ki gad bagay konsa ditou non. Konn a pou CPT a pa wont, li pran Gamal li mete l lan yon komite de 3 moun pou ki vin jere Tele Nasyonal, pou vin restriktire l, yon bagay nèg la fin kraze. Ah mesye, finalman Ayisyen an gon gwo pwoblèm. Sa k rive Mateli tèlman pwisan, Mateli tèlman pwisan an Ayiti kontrèman a sa nou ta panse, ke nèg CPT yo pa fouti manyen Gamal. Gamal gen 9 an nan Tele Nasyonal, li kraze l, nèg yo pa ka manyen l. Non, se pa Faramas, se pa Faramas. Non, e pa Faraj. On pi yon non kèt non an nan bouch mwen talè a la wi. Se pa Faramas, se pa Faraj. Nèg yo mete Gamal nan, nèg yo mete Gamal nan moun k ap vin restriktire Tele Nasyonal. Gamal fè 9 an la l ap kraze Tele Nasyonal. Kraze plat. Konn a la, si l gen 9 an anndan bwat la, li gen enfliyans anndan bwat la. Konn a ki ankèt yo ka mennen sou li pandan ke li menm li nan komite k ap jere bwat la? Pi fò moun k anndan an, e pa li k mete yo? Moun ki pran pwomosyon, moun ki bagay, e pa li menm ki mete yo? Konn a kisa moun sa yo pral ba w kòm laverite sou Gamal? Ah mesye nan CPT a yon bann salòp nou ye wi. Nou salòp anpil. Non se pa Larue Farah. Non banm mande tann mwen yon ti moman. Non se pa Farah Larue m di nou sa deja wi. Map ba nou non an. Ok se Sandra. Banm tout non ni. Sandra Duvivier. Merci beaucoup. Sandra Duvivier. Sandra Duvivier a se li menm kap prezidant komisyon an. Epi JMS avèk Gamal Augustin manm. Bon si nou lan masisi a Gamal e pou nou di peyi a. Eske Gamal e dous li dous konsa ki fè ke nou pa ka retire l apre 9 an nan tèt Tele Nasyonal? On bwat ke misye kraze depi nan dènye ane Mateli a li nan tèt e 9 an, bon 10 an. 10 an. Non li te toujou anndan depi lè Mateli moute prezidan. Men Mateli te toujou mete on moun akote, li pa t janm mete misye direktè jeneral. Men nan dènye ane l la, li mete misye direktè jeneral. 2015, 2016. Li mete misye direktè jeneral. Misye fè 4 an edmi avèk Jovenel. Li fè 1 an a Mateli kòm direktè. Sa ba l 5 an edmi. Li fè 2 zan edmi a Privè. Epi kounye a la, nèg sa yo la, li pral gen 1 an avè yo. Se Sandra Duvivier. Men mesye tonnè boule m, nèg CPT yo, Gamal la p ap pase non. Tonnè kraze m, Gamal p ap pase. Sinon m ap lan bounda nou la chak jou Bondye mete. Gamal p ap pase. Se pou Gamal al mete bounda l on kote l chita pou l tann ankèt ki jan bagay la rele? Kou Sipèryè dè Kont oubyen UCREF? E pa UCREF non, ULCC. Se pou Gamal mete bounda l on kote pou l tann ankèt ULCC. Kon a si pou yo mare l, pou yo mare l. Kon a Mateli tèlman pwisan, lè poze Gamal nan Tele Nasyonal, pa gon moun ki ka manyen l. Mwen n ap toujou pa vle wè m. Moun k ap mande ki JMS lan, JMS se Jean Marie Simon ki konn fè emisyon Kòl de kisa sa. Jean Marie Simon se yon moun laprès, pa gen pwoblèm avèk Jean Marie Simon ditou. Se yon jèn gason konpetan, nèg serye. Sandra Duvivier a m pa konnen l, m pa pral pale de moun mwen pa konnen. Men Gamal mwen konnen l, m konn Gamal. E kèlkanswa moun ki te konn antre anndan Tele Nasyonal avan Gamal te direktè